Aktris Widiana deside kite peyi a apre tout sa k fin pase. Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne ki toujou like, pataje, kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou gen sou chanèl la. M ap pwofite di byenveni sou chanèl Dede Franzita. Nou konnen jou pase yo, aktris Widiana se yon sib e kote li te vrèman bay anpil dlo sou rezo sosyo yo e li te deside kanpe karyè l. Ebyen, jodi an, se jou li kite peyi a, nou pral wè jan l ap di moun yo orevwa, adye. Fame Studio. It's magic, baby. Nou gen aktris ki te deside al di Widiana babay paske nou konnen Widiana ap kite e Ayiti apre sa k fin pase yo. E nou gen Christie ki te ale, nou wè Christie vrèman enfekte sou Instagram li, l ap di orevwa aktris nou an, orevwa nou p ap bliye ou. E nou wè gen anpil medam yo ap kriye, vrèman kriye paske se yon adye ki fè mal, se yon adye ki fèt nan yon sikonstans ke okenn jèn fi pa ta swete fè. E nou pa di li ale, èske Widiana ale kite Ayiti nèt, nou pa konnen, men sa nou konnen pou kounye a, li jis al pran yon ti souf, li jis al soufle yon lòt è, li jis fè yon ti break e nan sinema. Nou pral wè ti bout videyo kote Widiana ap kriye, l ap di moun yo babay. Vwala, se konsa e Widiana te deside bay adye pa li. E nou wè, jan mwen te di l lan, nou gen kèk aktris ki te avèk li, nou gen Christie e ki pa t neglije fè mete pòs sou Instagram ni, sou kont Instagram ni, pou li di Widiana e ke y avè l, y ap toujou avè l, e plas li toujou la, l ap manke yo. La question qui se pose, èske Widiana te gen sa deja nan tèt li, plan pou li kite Ayiti oubyen pou li janbe al Sendomeng, pou li kite sinema? Èske se te yon plan ki te deja la oubyen èske se akoz de sa ki pase a li kite Ayiti? Sa se yon kesyon pou nou vrèman poze. Gen dwa li te gentan gen plan pou l kite sinema, e paske li di nou gen anpil maji k ap fèt, sa nou pa konprann, e gen anpil maji, nou te wè nan live an li te di gen anpil, yo fè anpil bagay, yo boule maji, e petèt li gen dwa te bezwen al pran lòt lè, men sa k pase a, ke nou tout konnen an vin pase, definitivman li deside pran desizyon an, li fè yon ti kite Ayiti. Anpil fan e rete yo tris paske yo pap wè Widiana sou plato devan yo pou yon bon ti bout tan. Men yo pa dekouraje paske yo toujou ap kite bèl mesaj pou li. Sa mwen wè nan sa ki se yon pwen pozitif, pwen pozitif lan se ke li ale yon lòt kote, li pa rete anfème kò l kòmsi pou l te ka fè tèt li mal. Gen moun ki gen dwa fè tèt yo mal, gen moun ou pa konn sa yo te gen dwa fè li menm si se desizyon li, li wè sa k pou bon pou li a, se fè yon ti kite Ayiti pou yon ti tan, al refijye li yon lòt kote, byen ke menm si kote li ye an, ap toujou gen kèk grenn Ayisyen sou, si yo sou rezo sosyo, ap toujou nan je dwèt. Wi, men ti dam sa m te wè foto a, men nou espere ke tou, li pa kite sa swiv li pou tout vi l, ok? Paske bagay sa ap toujou repete, e depi li la, li la, pa gen anyen k ap efase li. Se ou menm ki pou aprann viv avèk. Se ou menm ki pou ale de lavan avèk istwa sa. E bon, Nou wè gen medam yo, kote medam yo ap kriye, e nou wè aktris Christoo tou te ale, aktris Christoo tou se youn nan moun lè bagay sa pran entènèt la ki ap sipòte, ki la ap ba Widiana kouraj pou Widiana pa fèmen karyè li, pou Widiana rete la, e nou wè li tou li te ale nan, li t al di Widiana orevwa, nou wè la medam yo ap kriye, medam yo ap kriye, vwala, e petèt kriye se yo ka kriye, paske bon, gen ki te fèk kòmanse abitye, nou di Ayisyen pa sansib, wi Ayisyen sansib, Ayisyen sansib anpil, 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 sitou yo wè sa k te pase sou rezo an. Se yon bagay ke ki te fè anpil nan nou mal, anpil nan nou mal, anpil nan nou mal, e se yon bagay ki kite yon gou anmè nan bouch nou, m pa bezwen pou wè nan bouch Widiana kijan l ap anmè. E nou espere ke Bondye ba li fòs pou li fin definitivman chire liv sa, chire paj liv sa, e menm si avèk le tan a lavni li ta rewè foto sa yo ke sa p ap ebranle li, Paske li kriye twòp deja pou yon menm istwa e m panse ke sa pral mete plis fòs nan li menm. E mwen panse tou se yon egzanp poutèt pou jenerasyon aktris k ap vini yo e gen kèk bagay pou yo ranje an prive, gen kèk zen pou yo fè an prive. Donk li pa bezwen rive sou rezo sosyo pou yo plis pwofesyonèl. E mwen panse tou chak moun nan istwa sa pran yon egzanp, pran yon leson. N ap wè, m espere, bon, m panse ke aprè bagay sa, chak moun ap korije erè pa yo, erè pa yo, erè pa yo, e ke tou pou bagay konsa pa repete ankò. L ap toujou repete, wi, l ap toujou repete, men nan fason l repete a, jan l repete a, pou li pa repete ankò, pou yon aktris pa kite karyè l, oubyen pou yon aktè pa kite karyè l, oubyen pou yon aktè pa touye tèt li, pou yon aktris pa touye tèt li. Pou mwen se yon bon desizyon e li te ka pran, e paske gen pakèt lòt opsyon li te ka chwazi, si li chwazi, si li chwazi se opsyon kite Ayiti an, li wè pou le moman ki pi bèl opsyon pou li, ki pi bon opsyon, bon. Ke Bondye gide li e ke li pa al kontinye panse a, ke li pa kontinye panse a tout sa ki pase yo, ke li pran fòs, ke li pran kouraj, ke li ale pou l al distrè li, apre sa, pou l deside tounen nan peyi li, pou l vin fè kè fanatik li yo kontan. E sa m ka di, pou l vin fè kè fanatik li yo kontan, pou l vin ba fanatik li yo plezi. Paske Widiana kite yon pil fanatik, ok? Ay, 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 lavi a p ap di w, ou pa janm konnen sa ki ka pase, men sa ki tris lan, li prale, l ap kriye, e li santi li mal nan po l, petèt se pa yon bagay li anvi fè, oubyen li fè l sou moman tansyon, sou moman kolè, e n ap tann pou n wè avèk le tan, avèk lavni, ki sa ki ap vini. Erezman, li gen aktris ki, ki jan m ta di w la, ki la, ki al fè ti sipòte li, menm lè l pral kite peyi a, nou wè nou gen aktris ki ale, li gen lòt zanmi li ki ale, ki al sipòte l. Sa se yon bèl bagay, sa se yon bèl bagay, e m panse ke Widiana tou kote l ye an, e li pral reflechi tou, li pral reflechi tou sou anpil bagay, e lè l ta tounen nan sinema, l ap tounen nan sinema avèk yon kouraj, l ap tounen nan sinema pi dyanble, l ap tounen nan sinema avèk yon moral ki wo, paske Widiana, nou wè sa k pase yo, vire tounen kriye sou rezo sosyo a, ou wè se yon moun ki fèb, fèb nan sans ki pa ka jere pwoblèm, fèb nan sans ki pa ka, ki pa t ko ka jere frap li pran, paske pou nou byen di li pran yon bèl frap, li pran yon gwo frap, e ke, bon, ou menm ki pa moun nan, ou santi jan sa fè w mal, m pa bezwen di w si se moun nan, donk pou montre w li pran yon bèl frap. Antouka les amours, se video sa mwen te pote pou nou jodi an, e mwen espere ke bagay sa, e li fè yon ti kanpe, e Widiana di nou orevwa, Widiana di nou. petèt t ap pran yon lòt lè, e pa mouri l mouri, e petèt tou nou ka wè Widiana nan yon feyton pandan Sendomeng, on ne sait pas. N ap swiv toujou. E fanatik Widiana yo, Widiana di li renmen nou, Widiana di nou orevwa avèk dlo nan je, e nou espere ke byento n ap wè vizaj sa toujou tounen nan feyton e l ap yon bèl bagay. Je vais vous laisser là avec cette petite vidéo. Bye.